Bonjou, bonswa tout moun. Jodi an mwen kontan antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Avan mwen kòmanse, m ap di w, si w te la deja, kontinye sipòte travay lan. E ou menm ki fenk vini sou chanèl lan, m ap di w byenveni. E pandan w ap gade videyo sa, m ap di w pa bliye abòne, like, pataje ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou kapab sipòte m nan travay ke m ap fè an. Ebyen jodi an, Info Plus vin pale nou de konsekans ki genyen lè w raze pwèl ou. Kite pwèl devan w yo oubyen raze yo. E si w ta deside raze yo, ki prekosyon pou w pran? Jan mwen toujou di nou an, ann pataje pou plis moun jwenn videyo enpòtan sa a. Ebyen, m ap envite w rale ti chèz ba w pou w vin aprann ansanm avèk Info Plus. Dèfwa, anpil deba fèt sou sijè sa. Anpil moun pa renmen fè l tou. Anpil moun fè l pou yo mache avèk letan. Kèk lòt moun fè l tou, yo di se pou ijyèn. Gen lòt se pou fè moun plezi, anpil moun vin pa konnen kisa yo do fè nan ka sa. Ebyen, vin tande enfòmasyon sa ou dwe konnen pou w kapab pran yon desizyon. Premyèman, pwèl yo pèmèt bouboun ou konsève tanperati nòmal li, sa ki ede l jwe tout fonksyonman li yo pi byen. Dezyèmman, pwèl yo kreye yon baryè ki evite anpil mikwòb antre nan bouboun fi an, sa ki pwoteje l kont anpil maladi. Twazyèmman, pwèl yo anpeche swè fi a antre anndan bouboun li, yon lòt fason ankò pou evite plè ak enfeksyon. Katriyèmman, lè w raze pwèl ou, li ba w tandans grate, menm lè w pami moun paske kèk fwa ou bliye kote w ye. E dèfwa, ou grate san rete. Ebyen, mwen konnen w poko janm jwenn rezon an nan tout sa mwen di la yo pou deside. An nou tande toujou. Premye sa w dwe konnen, lè w raze pwèl yo nèt, ou kite ti tou kote yo te ye an tou ouvè. Sa ki pèmèt anpil mikwòb kapab antre nan ti tou sa yo. Se sa ki konn koz tou kèk fwa moun ki konn fin raze, lè w wè kèk ti bouton ap leve sou do bouboun ou e ki konn grate l anpil. E gen moun tou ki konn gen pwoblèm nan po yo, tankou maladi psoriasis ak egzema. Maladi sa yo konn agrave nan pati kote w raze pwèl ou an. Imajine w ou fè sik epi ou blese nan raze pwèl ou. Èske w wè ki dega ou kapab koze tèt ou nan raze pwèl ou? Anpil etid fè konnen li pi fasil pou yon fi fè maladi nan pati jenital li lè li fin raze pwèl li. Anplis tou, move sant nan bouboun nan pa gen pyès rapò ak pwèl yo. Li plis yon pwoblèm ijyèn oubyen kèk enfeksyon. Epi m ap konseye nou, lè nou fin pipi fòk nou siye devan nou ak yon ti sèvyèt pwòp. E si tout fwa ou pa lakay ou, ou pa gen plizyè ti sèvyèt pwòp, e ou kapab e toujou mache avèk yon ti napkin tou pou lè w fin fè pipi, pou siye. Malgre tout sa mwen di yo la, sa ka rive ou toujou deside raze pwèl ou. Ebyen, pou diminye konsekans yo, men konsèy mwen pou nou. Pa fin raze pwèl nou a zewo, epi ou ka sèlman raze pwèl ki bò kwis nou. Pa kite pati kote nou fin raze an pran solèy, sitou lè w fenk fin raze. M ap konseye w itilize souvètman ki fèt ak koton epi chanje souvètman pi souvan. Evite fè ti bèf lè w fin raze. Li p ap bon ni pou moun ki fin raze a, ni pou moun k ap bay plezi an tou. Li t ap pi bon si w ta fè 48 èdtan san w pa fè bagay lè w fin raze. Malgre, gen moun se plezi yo sa lè yo fin raze pou youn pou lòt, yo amize yo nan sans sa. Sa ap evite doulè, iritasyon ak doulè nan pati jenital nou. Ebyen mwen konnen bouboun ou se pou ou. Ebyen m ap fè w konnen tou bouboun sansib anpil. Li presye pou moun ki konn valè li. Se pou sa m ap di w sonje pwèl yo gen anpil rezon ki fè yo la. Souple, m ap di nou pa raze blanch. Ebyen se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Pataje l pou yon lòt pwochen, fanmi, zanmi ou wè l. Nan sans sa, w ap ankouraje m ansanm avèk travay ou. Yon kòmantè w ap ankouraje m ansanm avèk travay lan, yon like, yon abòne, epi di m kisa w panse nan videyo a. Pwochèn fwa w ap di m ki videyo pou m pote pou nou, e nou kapab poze m nenpòt kesyon ke nou vle. Mèsi, bye, a la pwochèn pou yon lòt ti videyo.